29 juillet 1989, naissance d'un génie nommé Leibniz Firmin dit Maestro Koukout. 12 janvier 2010, cet être génial est porté disparu. Sa disparition a attristé toute la ville de Jacmel et plus particulièrement le groupe Sofar Band. En ces pénibles circonstances, nous, le staff de Sofar Band, voulons émettre une pensée spéciale pour notre bien-aimé, notre inoubliable, notre incomparable et notre passionné de la musique, Maestro Koukout. Je vous aime, je vous aime, je vous aime. We love you too, Maestro Koukout. Ayisyen, Ayisyèn, terib kataklis 12 janvye sa a nou sot viv la ap ret grave nan memwa n. Nou pa gen dlo pou n kriye ankò. Anpil frè n, sè n, zanmi n ak pwòch nou peri. Tout sa n te posede prèske fin disparèt, peyi n detwi, tout moun atriste. Men nou menm ki la a, nou menm ki rete an vi e ki echape a terib trajedi sa a, n ap remèsye God la pou sa. E nou p ap janm sispann onore tout sa k tonbe yo. Menm si soufrans n ap andire a penib, men Sofa ap di nou yon sèl bagay nan moman difisil sa a e nan non Maestro Koukout, li pral chante ankò pou pèp la. Ayiti cheri, fò m di n byen, tout sa k sot pase yo fè Sofa mal. Gon pil siklòn, lekòl kraze sou moun. Men nou pral chante. Kouraj, n a di yo. Kouraj, n a va di tout pèp ayisyen. Kouraj, n a di yo. Pou sa k te pase yo, n a va chante pou yo. Kouraj, n a di yo. Anba tèt chaje sa yo. Kouraj, n ap di yo. Aprè gwo siklòn sa yo. Kouraj, m ap di yo, papa. Kouraj, n ap di yo. Kouraj, n ap di yo. Anba tèt chaje sa yo. Kouraj, n ap di yo. Anba lavi chè sa. Kouraj, n ap di yo. Aprè gwo siklòn sa yo. Kouraj, n ap di yo. Lekòl k ap efondre sa. Kouraj, n ap di yo. Nan non Sofa Band, tout moun ki ale yo ap toujou nan kè n, espesyalman Maestro Koukout. Pou nou, nanm ni imòtèl, n ap toujou glorifye l e onore l. Li te poto mitan edifis nou te konstwi ansanm nan, men poto a tonbe, edifis la andomaje. Pou kouraj ou te genyen ak detèminasyon w, n ap rekonstwi edifis la pou n ka kontinye travay ou t ap fè a. Maestro Koukout, ou te yon mizisyen konplè, yon polivalan, yon sirdwe, yon jeni, yon inegalab, yon enkonparab nan zafè mizik. Ou te konn sakrifye w e ou te bay tout ou menm pou mizik jakmelyèn nan. Nou pa ka bliye w e w ap toujou ba nou fòs ak kouray pou n ka jwenn enspirasyon. Ou menm tou kote w ye a, ou p ap janm bliye n, ou te toujou konn di sa. Mete kraze la. Ki ka ri nouvèl. Johnny Saint Boss Freedom. Sofa Rara, w ap toujou nan lespri nou. Peyi a pèdi yon trè gran talantyè. Ou te konn bay pèp la plezi. Ou te konn fè kè tout moun kontan nan chedèv ou te gentan reyalize nan sofa yo. Fè n reviv ankò. Hello Francy Love. Fè n viv, fè n viv. Li ba nou kone nou, li ba n ti kout tanbou nou, li retire tout strès k ap trakase nou. Li ba nou plezi, li fè ti kè n kontan, an verite n fè bagay. Katiana fè n fè, oh Geralda fè n fè, Soraya fè n fè, oh moun Jakmèl. Nou pa gen mo pou n remèsye w ankò Maestro Koukout. Ou se idòl nou, idòl ti mamoun yo pou sa w te konn fè pou yo. Ou te toujou remèsye yo atravè pawòl ou yo. Chak ane nou fè eko, Mackenson Chérubin MK pi wo. Mamoun yo gou, mamoun yo swa yo fè n dodo. Men se sa k fè n fè yo dòmi sou do. Chak ane nou fè eko, Peral foul moun Beslè Zennenn pi wo. Mamoun yo gou, mamoun yo swa, yo fè n dodo. Men se sa k fè n fè yo dòmi sou do. W ap toujou fè eko e w ap toujou nan kè n pou toutan gen tan. Kote w ye a, ke El Shaddai, Adonai, Allah, Bouddha, Jewova, Yahvé, Elohim e Bondye beni w. Nou renmen w anpil e w ap toujou pami nou. Firmin Leibniz, une figure emblématique de la culture haïtienne. Ainsi soit-il.